Bonjour, bonswa tout moun, se zanmi w Naomi ki pote yon lòt videyo pou nou. Avan mwen te fè nan videyo a, banm pran ti tan pou m remèsye nou chak grenn ki te abòne m pandan semèn sa, e ak ou menm ke videyo sa se rezon ki pral fè w abòne. Pataje, yon like, kite yon kòmantè e toujou sonje chak fwa n ap abòne pou n peze ti bouton klòch nou pou n pa rate anyen. Kòm dabitid, m ap kite nou avèk intro m nan, m ap tounen talè pou rès videyo a. Mwen tounen back pou videyo m nan. Videyo jodi an se pou mesye m yo. Kote mwen pote yon resèt pou nou. M pote yon solisyon pou nou, pou medam k ap vin di nou, nou vin satiyèt yo an, pou yo pa di bagay sa ankò. Mesye m yo, jodi an mwen pou nou. Medam yo tou, si nou vle, nou mèt di m sa nan kòmantè epi m ap pote bagay pou nou tou. Videyo jodi an, jan nou tout ka wè nan tit lan, mwen pote yon resèt pou mesye yo, pou yo ka alonje bwa yo. Alonje gigit yo, alonje zozo nou mesye. Ok, kisa w bezwen? Ou bezwen vazlin, epi ou bezwen siwo myèl. Kòman w ap fè l? W ap pran vazlin nan, w ap pran yon kiyè vazlin, Epi, sa depann de kantite ou bezwen alò. Men m panse nan 15 jou, fò w ta jwenn solisyon. Ok? Sa rele, kòman yo di bagay sa? Sa rele, sa rele eksperyans vécu. Ok? Donk, depi w wè m ap ba nou yon remèd, sèke m eseye deja. Kisa w ap pran? W ap pran yon kiyè vazlin. W ap pran yon kiyè siwo myèl, epi w ap melanje yo ansanm, w ap bat li, w ap bat li, w ap bat li, w ap byen, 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 byen bat li, w ap byen bat li, ou fè len antre nan lòt, sa vle di w ap byen, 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 byen bat li. Epi apre sa, kijan w ap fè l? Mesye m yo, si w gen madanm, m swete, mwen konseye w fè madanm ou fè l pou ou pito. W ap jis pran bagay lan, konsa, epi w ap mete bagay lan, epi w ap fè l konsa. Konsa, konsa. Non sèlman w ap jwenn longè, w ap jwenn gwosè. Se de resèt. Si w pa vle fè sa tou, ou ka pran lalwa. Lalwa, m panse gen moun, si w pa konn lalwa, ou ka konnen l sou non aloe vera. Si w pa konn lalwa. Men m panse tout moun ap konn lalwa. Epi, w ap pran li, lalwa a, w ap dekale lalwa a, w ap retire po lalwa a, w ap pran anndan lalwa, sa ki glise a. W ap pran li, w ap annik pran li, sa li menm, ou pa gen okenn lòt bagay ou pral fè, w ap sèlman pran lalwa a, w ap dekale li, w ap retire premye bout ti bagay vè lan, epi w ap kite glis lan, sa ki glise a. Epi w ap pran li, w ap refè menm bagay la ankò. Mwen garanti nou sa mesye, nan 15 jou, fòk nou jwenn solisyon. W ap jwenn andirans epi w ap jwenn gwosè, w ap jwenn lajè epi w ap jwenn longè. Atansyon! M ba nou remèd la, m ba nou resèt la, si nou kite moun ap di nou konsa nou vin satiyèt, langèt yo ye, nou konnen, mawon afè nou non, m ba nou resèt la. Antouka mesye, al alonje bwa nou. Si w te rive jiske la nan videyo a, m ap di w mèsi paske w te ban m sa k te pi enpòtan nan vi w ki se tan w. Tanpri silvouplè, ou menm ki t ap gad ti videyo sa k potko abòne, m espere aprè videyo sa ou pa kite l san w pa abòne. M ap wè w ankò nan yon lòt pi bèl videyo. Ciao!